Hello guys, welcome back. Nan moman sa yo la, se tip kontni sa yo k ap mache sou entènèt la. Ou menm ki enterese a jan de kontni sa yo, videyo sa fèt pou ou. E nan fen videyo sa, m pral ba ou estrateji kòman ou kapab fè lajan ansanm avèk tip kontni sa yo. Pa bliye pataje videyo sa avèk yon lòt moun, kite grenn like pa w la sou li si w potko fè sa. Nou deja sou ekran nou la, si n ale sou TikTok, n ap wè se videyo sa yo k ap mennen nan moman. Ou menm ki pa konn kòman pou reyalize yo, pa enkyete w, pa bay tèt ou pwoblèm. Tout pwosesis yo nan videyo sa. Si n ale sou paj sa, n ap wè paj sa li menm, se kontni sa yo l kreye a, se avèk plizyè sèn diferan. E si n gade moun nan pa poste anpil videyo, li gentan gen yon pakèt abòne. E videyo l lage yo, gen yon pakèt views. Si n ale nan dezyèm paj sa, se prèske menm bagay la. Moun sa li lage videyo nan stil diferan, epi videyo sa yo pran pwa byen rapid. Kisa w pral bezwen fè pou w kapab reyalize jan de videyo sa yo? M prale sou ChatGPT, ou menm ou kapab ale sou Gemini. Menm pwosesis m ap fè sou ChatGPT a, ou kapab fè l sou Gemini. N ap wè yon ansanm de prompt. Prepare prompt sa yo pou nou. M ap kite tout prompt sa yo nan deskripsyon videyo sa, pou gen aksè ansanm avèk yo pou kreye pèsonaj pa w. Avan n ale pi lwen, avan nou pale plis sou prompt yo, si n ale sou TikTok la la ankò, n ale nan paj dakèy la, n ap wè gen yon pakèt videyo avèk yon pakèt paj diferan, moun yo prèske poste menm kontni yo. Moun yo prèske fè menm pèsonaj. Sa li menm li vin manke sans, ok. E apre videyo sa, se ou menm ou gen pou kreye kontni nan stil sa, eseye fè diferans la, ok. Pou pa w la li menm li diferan de sa moun sa yo menm y ap fè a, ok. Se nan diferans lan ou pral kapab jwenn siksè ansanm avèk kanal sa. Ann retounen sou ChatGPT, prompt sa yo, m te deja prepare l pou ou. Epi ou menm ki enterese ak kreyasyon kontni tout bon, m ap lanse yon kou sou kreyasyon kontni ak entèlijans atifisyèl 8 jen k ap vini la. M ap kite yon lyen pou w kapab antre nan yon gwoup datant kote tout sa k ap fèt avan kou a li menm li lanse, w ap konnen nan gwoup sa pou w kapab achte kou sa lè li lanse. Nan tout prompt m pral kite pou ou yo, m ap fè chwa de yo. Pa egzanp la, m ap pran dènye prompt lan. M pral reyalize pèsonaj m bezwen fè videyo ansanm avèk li a. San pèsonaj la, ou p ap ka fè anyen. W ap annik vin lage prompt lan nan ChatGPT ankò oubyen nan Gemini, epi ou fè Enter. Imaj pèsonaj la pral jenere pou nou san pwoblèm. Si pa egzanp n ale sou Gemini, se prèske menm bagay la. Ann ekri Gemini nan ba de rechèch la, apre sa nou fè Enter, premye rezilta yo ba nou an, n ap klike sou li, epi n ap lage menm prompt nou te lage anndan ChatGPT a. Apre sa, n ap gade ki rezilta nou pral jwenn. Ann retounen anndan ChatGPT, n ap wè pèsonaj nou an li menm li gentan kreye san pwoblèm. Ok, ou kapab kreye plizyè tip pèsonaj. Se dènye prompt sa m chwazi. Ann ale sou Gemini pou n gade ki rezilta nou jwenn. Ok, men sa Gemini li menm li ban mwen. Li pa mal, men m ap pran sa ChatGPT ban mwen an pito. M ap klike sou imaj la, apre sa m ap telechaje li anlè a la. Ki lòt bagay ou pral bezwen fè pou anime imaj sa? Ou pral itilize yon entèlijans atifisyèl ki rele Higgsfield, k ap prezante konsa. Lè w fèk ateri anndan entèfas platfòm nan, ou pral bezwen fè yon enskripsyon avèk kont Google ou. N ap wè Dalexon Locker. Kounye a la, lè w fin konekte avèk kont Google ou sou platfòm nan, ou prale nan espas sa la ki make videyo. Nan videyo, w ap desann nan meni sa yo ba ou yo, ou pral nan opsyon ki make Motion Control. Ok, li anlè a la, Motion Control. Depi w fin klike sou li, w ap vin ateri anndan entèfas sa. Lè w ateri anndan entèfas sa, avan nou egzekite tout bagay, ou sipoze konnen Higgsfield pa gratis. Kounye a la, nan espas sa la, nou pral bezwen ajoute yon videyo referans, kèlkeswa videyo a, epi la, kote yo di nou ajoute karaktè la, se imaj ou te kreye a, ou pral ajoute nan pati sa la. M ap klike nan espas sa la pou m chwazi yon videyo. M panse nou konn moun sa, n ap wè l talè. Ok, videyo a li menm l ap upload. N ap klike nan espas sa la pou n ajoute imaj nou an. N ap klike sou ouvrir, epi n ap tann sa li menm li fin upload pou n egzekite li. N ap wè pwosesis sa l ap koute w 17 kredi. Si pa egzanp, ou chwazi pi wo kalite, l ap koute w 27. M ap kite l 720p, k ap koute m 17 kredi. Apre sa, m ap klike sou jenere. Lè m fin klike sou jenere, tout sa k ap fèt nan videyo sa, ebyen li pral fèt nan imaj sa. Nou pral jwenn rezilta final la talè. Si w ale sou ChatGPT ankò, ou kapab jenere otan dimaj ou vle, li p ap pwoblèm. Kounye a la, si m di ban m pran prompt sa anlè a la, ok, epi m lage l anba. Apre sa m fè enter, n ap wè imaj mwen li menm li pral jenere san pwoblèm. Menm kòmand sa, m prale byen rapid sou Gemini ankò, ok, m ap annik lage l anndan entèfas sa, n ap wè l ap kreye yon lòt imaj pou mwen. Se konsa w pral fè l avèk tout prompt m ap kite e nan deskripsyon videyo a pou ou. Ou kapab pran nenpòt imaj moun sou rezo a ou fè l anime ak estrateji m montre yo. Sa pral depan de ki tip kontni ou vle kreye. men m jis ba w yon gid kòman ou kapab reyalize tip videyo sa yo. Jan n kapab wè a, imaj nou an li menm li byen klere. Ann kouri gade kisa ChatGPT ba nou. Bon bagay, pa ChatGPT a pi bon. N ap anrejistre li, n ap telechaje li. Lè n fin telechaje l, n ap retounen anndan Higgsfield. Ok, e sèn nan li menm li gentan fini. Ann eseye play li pou n gade ki rezilta nou jwenn. Tout bagay soti nòmal. Si pa egzanp ou ta vle chanje sèn sa, w ap jis klike sou ti kwa sa epi w al ajoute nouvo sèn nan. Pa egzanp, elefan sa. Ok. Epi si pa egzanp ou ta di w ap mete yon lòt videyo kòm referans, ou chwazi yon lòt videyo epi efè videyo sa li pral aplike sou imaj referans lan pou jwenn yon rezilta konsa menm jan avèk tout paj sa yo ou wè k ap fè videyo sou entènèt la. Ok. Se metòd sa ou kapab aplike pou jwenn tout rezilta sa yo. Kounye a la, kòman ou pral kapab monetize e kontni sa yo? Si nou kapab remake, videyo sa yo menm, yo pa dire anpil tan. Videyo ki pa dire anpil tan, n di TikTok kòmanse monetize kontni w yo, ok, lè w fin elijib, apati de 1 minit. Sa ou menm ou kapab fè, ou kapab vin fè fòmasyon. Ou deja gen eksperyans, ok, ou konn kòman pou fè tip kontni sa yo, ou fè fòmasyon pou moun. Kòman pou moun kontakte w, ann di pa egzanp la, sou TikTok la, ou tou mete, ann di, lyen kontak ou nan espas sa la pou moun ki ta vle fè tip videyo sa yo, pou yo kontakte w, epi w ap montre yo avèk yon pri fiks. Anpil moun sou TikTok la, ann retounen, n ap wè anpil paj, se fòmasyon moun fè pou yo ki fè yo reyalize tip kontni sa yo. Moun sa yo pa chanje anyen nan kontni yo, se sa k fè ou panse se yon sèl paj ki kreye kontni sa yo, epoutan se plizyè paj. Se metòd sa ou kapab fè lajan ansanm avèk kontni sa yo. E m garanti w depi w pran sa a kè, kanal sa ap grandi rapid, e pi devan ou kapab pote lòt tip kontni. Nou rive nan fen videyo a, si videyo sa li menm li te enterese w, pa ezite di m sa nan seksyon kòmantè a e di m ki nouvo videyo ou ta vle m fè pou ou.